Madam e mèsye, bonjou, bonswa. Depi l fè lè sa, se emisyon pa nou an ki antre lakay nou, emisyon Gad Figi n avèk Yèp Yèp Ti Nèg Kenskòf la. Sa k ap pase nan politik lakay nou la, se yon bagay ki trè kritik, se yon bagay ki fè n parèt lèd devan lemonn antye. Yon peyi ki gen yon si bèl istwa, yon peyi ki batay ki pran lendepandans li, premye repiblik nèg ki te endepandan, pou nou twouve, pou nèg ak fanm politik desann nou ba, desann nou osi ba konsa. Dèzòm, dè fanm san karaktè, san dinite, san jèn. Tout moun te dakò, Ariel se le mal absolu. Jodi a, Viv Ansanm mete l an dewout, mete l deyò. E laklas politik pa ka pwofite, pa ka sezi okazyon sa a. M pa konprann. Poukisa jiskaprezan nèg yo pa ka mete yon gouvènman? Yo oblije ap tann benediksyon blan. Yo tout al chita devan Caricom. Pote yon ti moso papye ba li, ap ba l non pou chwazi. Mesye, nou pa wè n lèd, sa parèt lèd anpil. De ti peyi, anpil ladan yo pa menm endepandan. Anpil ladan yo se sou kont lòt peyi yo ye. Ki pa menm pi gwo ke Lagonav. Pou n twouve n pral devan yo, se yo menm ki pou chwazi moun pou mete gouvène pwòp peyi nou. A mesye, a mèdam, sa fè lèd. Relve eskanp figi nou. Nou pa ka fè yon pèp parèt lèd konsa devan lemond, devan lemond antye. O wi, se blan k ap di nou pou nou mete yon konsèy prezidansyèl de 7 manb. Kòman konsèy prezidansyèl 7 manb? Yon peyi deja pa gen mwayen ekonomik, ki pa gen kapasite ekonomik, koulè w pral gen 7 prezidan ki pral touche, ki pral gen 7 machin ofisyèl, 7 premye dam, e tout nèg sa yo gen pitit, yo gen ti mennaj. Nou wè la, se lajan ki pral gaspiye. Se yon lojik, se yon lojik kreye anplwa li ye. E nou pa poze tèt nou kesyon tou, poukisa se le chif 7 yo chwazi pou nou? Pandan se ke le chif 7, se yon chif ki piman mistik, poukisa se 7? Gen dwa se yon koulèv 7 tèt ki pou vale pèp ayisyen, ki pou vin mete nou nan plis mizè, vin mete nou nan plis grangou, plis ensekirite. Hein? Eske, pèp ayisyen, eske nou konprann bagay sa a? Jiska prezan, pa ka gon gouvènman. Alòske nou tout di se enterè peyi a n ap defann. Nou tout di nou renmen Ayiti. Aksyon n ap poze yo pa montre nou se patriyòt, pa montre nou renmen peyi vre. Hein? Èske lè n al chita devan blan an, n ap pot ti moso papye ba li pou chwazi moun pou vin dirije peyi nou, pwòp peyi nou, nou pa panse a Desalin, Tousen, Kapwa Lamò? Nou pa panse a ewo sa yo? Ala de salmanaza! Sa tris, sa lèd. Franchman, nèg ak fanm k ap fè politik an Ayiti sa, se yo t pwoblèm peyi a. Si se pa nou t pwoblèm peyi a, poukisa jiskaprezan nou pa ka pwofite momentum sa a, nou pa ka sezi okazyon sa a, nou pa ka sezi privilèj sa a Viv Ansanm ba nou la. Pandansetan, ki pa n ap moute kòlèt nou pou n di se nou k met Ariel deyò non. Non, se pa sa l ye. Se Viv Ansanm ki mete Ariel deyò nan peyi a. Paske se te manifestasyon tout tan n te chita t ap fè, Ariel pa t ap fè nil pa. E n pa ka sezi okazyon an. Se toujou konsa, chak fwa yon gouvènman pa bon, li tonbe. Pou ranplase l, se toujou yon mennen ale vini. Enben, Ayiti kondane pou l rete nan sa li ye a la, si se konsa. Kilè n ap sòti nan boubye sa n ye a, nan fatra sa n ye a, nan labou sa nou ye a, nan maras ekonomik sa, si se fanm ak nèg sa yo k ap fè politik nan peyi sa? Nèg sa yo pa wè peyi. Yo wè pwòp enterè yo, yo wè fè lajan mete nan pòch yo. Alò, pou n di m nou menm klas politik la, e pa nou k pwoblèm peyi a. Wi, se nou k pwoblèm peyi a. Se nou k mete Ayiti nan sa l ye a la menm. Paske nou pa janm ka antann nou. Nou toujou ap goumen antre nou. Chak nèg vle se yo menm. Chak nèg vle se klan pa yo. Se sa k koz pa ka gen yon gouvènman la. Se sa k koz peyi a san dirijan la. Alò, ki peyi nan mond sa gon vid, gon vakans nan peyi a la, pa gen moun k ap dirije? Pou nou pa ta gentan konble l. Se bagay si nèg yo te renmen peyi, si fanm sa yo te renmen peyi a vrèman vre, olandmen Ariel remèt demisyon l, se pou te gentan gen yon gouvènman wi. Se pou peyi a te gentan gen moun k ap dirije l wi. Jiska prezan se yon ale mennen vini, yo tout ap pote ti mòso papye bay blan. Se blan k pou fè chwa pou yo. Men kote fout san Desalin, san Kapwa Lamòt nan nou menm nan? Bann sanwont, bann san dinite, bann san jèn. Epi yo vini sou radyo, sou televizyon, sou rezo sosyo, y ap vin eksplike, o wi, yo t al chita avèk blan, yo te voye lis, yo te bay non entèl. Men mesye, nou pa wont? Nou pa konn wont? Poukisa se blan an ki pou fè chwa pou nou? Nou pa ka fè chwa pou tèt nou, nou pa ka antann nou, fout dèyè nou la n chita. Pou n chwazi yon moun met dirije peyi a, yon prezidan, yon premye minis, poukisa se konsèy gouvènmantal? Poukisa se sa? Sa vle di, pa gen moun nan sosyete a. Pa gen moun. Chaje moun. Chaje moun ki kapab fè travay la, men se pa moun sa y ap chwazi. Yo vle klan pa yo, yo vle moun pa yo, yo vle ti zanmi pa yo pou y al fè lajan. A mesye, opòtinite a la devan nou, se sezi l. Fè n parèt yon lòt jan devan pèp ayisyen la. Fè pèp ayisyen wè nou yon lòt jan, paske pèp ayisyen wè nou trè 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 mal. Pèp ayisyen pa wè nou de bon èy. A mesye, pran ti kal konsyans. Pran ti kal konsyans, chita ansanm mete yon gouvènman pou dirije peyi a. Pou n avanse. Ayiti tounen yon depotwa fatra. Kat eta Pòtoprens. Epi pou nou, pou dirijan k ap fè politik nan peyi. E pa, fè politik se travay au bien-être de la majorité, au bien-être de pèp ou. Nou menm, n ap travay pou mal sosyete a, pou mal pèp la, pou mal peyi a. Ok fanatik mwen yo, se te Nelson Wallace ti nèg Keskòf la. Donk a la pwochèn pou yon lòt seri de emisyon ok.